Gon mennaj, pa vre, ou bezwen kenbe l, ou bezwen mare l. Ou pa bezwen al ka bòkò pou fè sa. Gade, ba l lajan. Leve maten, ba l lajan. L fache avè w, ba l lajan. Ou fache avè l, ba l lajan. Kè l pa kontan, ba l lajan. Paske mwen, m raple m, mennaj mwen annik gade m. M tèlman ap ba l lajan, l rive yon lè l di m konsa, Cheri, ou pa bezwen al ka bòkò non pou mare m. Wè sa w fè an lè w gentan mare m deja. Li di, wè si gen yon boutèy anndan kay lan la menm. Ou bezwen mare m, ou bezwen mete m nan boutèy lan, gade jis annik al pran boutèy lan epi lage m nan boutèy lan. Oubyen mwen menm, pèsonèlman, m ap antre nan boutèy lan, chache kot bouchon an ye, jis bouche m. E sa m ap di nou an, mesye, gade, bay medam yo lajan. Nou bezwen mennaj nou pa twonpe nou, gade, ba l lajan. Ou bezwen kenbe mennaj ou pou kont ou, ba l lajan. Ou bezwen relasyon mache byen, ba l lajan. M gentan konnen ou menm. M wè w ap gade m la. M gentan konnen ou pral di e mawozo m ye, m sesi, m sela. Wè aktyèlman pandan w ap gade m nan la, ou pral di se mawozo m ye an. Wè si mennaj ou te bò kote m nan, m t ap annik bay mennaj ou lajan, gade, e m t ap pran l nan men w. Bon, w pa ba l lajan. M t ap pran l nan men w, m ba l lajan, m pran l nan men w.